Moun nan pran batay. Anba tab, anba tab. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou bon plezi, bon konsèy tou. Sou lavi sosyal epi espirityèl tou. Nou pa diskrimine. Tout moun ka patisipe. Ou gen dwa pou opine, kòmante, di tout sa ki nan lide w. Yes, we are. Plezi Family, mili, mili. Yes, we are. Yes, we are. Plezi Family, mili, mili. Bonjou, bonswa. Plezi Family in the house. Jodi a nou vin avèk yon lòt bèl ti challenge pou ou ankò, ki se finish the lyrics. So m ap kòmanse chante, madanm mwen ap fini lyrics yo, oubyen l ap kòmanse chante, m ap fini lyrics yo. Nou pral wè kiyès ki konnen, ki konn enjoy ti mizik yo, konprann? Paske nou koute tout mizik pou byen di w. Nou pa kwè mizik ka gen yon enfliyans sou lavi nou ankò, konprann? So nou koute tout mizik. So nou pral lage chante, levanjil, nenpòt sa l ye, n ap lage. Sèlman nou pa nan di betiz ou konn bay yo. N ap kenbe bay yo respectfully, epi nou pral lage pou ou. So, are you ready? Yep. Guys, nou tèlman kontan. Kò ou ka wè jan nou byen bèl la, bèl bagay, bèl ti madanm. Fò ti bo m la. Hey, bèl bagay. Konprann? So, kòman nou ye, guys? Ou ka wè nou bèl anfòm, nou byen relax, byen poze, n ap byen pase. Babe, you ready? Yes, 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 yes. De. Se pa pou dat m ape chante pou ou. Se pa pou dat m ape reve de ou. Hey! Ti bon pwen, ti bon pwen cheri. Ou fè patat wi? Yep. Oh, e konn ti chante tou wi mezanmi. Oh. Ale, bon bagay. Ok. Alelou, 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 alelouya. Gloire au Seigneur. Alelouya. Gloire au Seigneur. Alelouya. Gloire au Seigneur. Yeah. Mwen menm wi, mwen menm wi. Ok. Sa se ti chante depi Ayiti, nan legliz nou te Ayiti, nou aprann ti chante sa. Ok guys, so next music mwen an se pral Car Dieu m'a tant aimé, qu'il a pour moi donné son Fils pour me sauver de la mort du péché. Maintenant, quel bonheur, Jésus est mon sauveur, gloire à mon libérateur, gloire à mon libérateur, gloire à mon libérateur. Gloire à mon libérateur, gloire à mon libérateur, gloire à mon libérateur. Li fè yon patat, wi. Ok, pa m nan se. Lè mwen t ap grandi, m pa t konprann lavi, m te konn bay manti. Paske mwen te vle kache verite k te konn fè m kriye. Bay moun responsab relasyon pa chay se Fèk matirite te reyalize se te destine. Men ou pa fè mo yo sòti. Sa vle di ou pa konn chante a. Oh my God. Ou wè la m bon sou. M konn chante a. Ok. Ou pa fè mo yo sòti, ou pa fè mo yo sòti. Lavi m se yon mistè, yon etènèl ilizyon menm. Yeah. Aimé à l'imparfait, se sèl konjigezon. Ali Larivière, New Look. Ou pa bon la, ou pa fout bon nèt paske gen mo ou pa konn. Ok, a ka rive m mwen te konprann. Ok. Yep. Pouki yo di gason ak fi pa ka zanmi? E m konnen san lafam, gason pa gen lavi. Gason ak fi pa viv san enterè. Lamitye pa dwe gen fos kote. Gason ak fi ka viv san enterè. Lavi a senp, lavi a cool. Eseye viv li san konplikasyon. Felina se zanmi m. Yon jou m gen dwa envite l nan sinema. Li pa oblije madanm an mi eben. Zanmi m, Nickenson Freedom, ok? I got you, baby! Mezanmi, mezanmi. Next. Oh wi, Bondye m nan gran. Oh wi, Bondye m nan gran. Oh wi, Bondye m nan gran. Li tèlman gran, li fè sa li vle. Oh wi, Bondye m nan gran. Oh wi, Bondye m nan gran. Oh wi, Bondye m nan gran. Li tèlman gran, li fè sa li vle. M te konn sa byen. Yep. Ah, sa se ti bagay piti. Bon, mwen tèlman konnen m fè vokal ladan, ok? Ok, so pral kole moun nan la. Seigneur, ce que mon cœur désire, c'est de t'avoir pour mon maître précieux. Ann ale. M pa konnen jwe. Je t'aurai pour mon seul M konn tande, maître. m pa konnen. Comme un guide sur les flots. Je t'aurai pour mon seul maître, comme un guide sur les flots. Tu es le gouvernail et moi le bateau. Tu es le capitaine et moi le bateau. Et moi le bateau. Moun nan pran batay! Ban bata, ban bata. Konbyen kapitèn? Waw. M trè mal pase la, wi. Men nou fè la videyo sa. Kèt. Fò m chache youn pou m kole w tou. Oh man! Byen pase, m ap byen pase. Byen pase, m ap byen pase. Byen pase, m ap byen pase. Ok. Ann ale. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou ba li pou Bondye, sa nou bay nan ofrann. Ay lè moun nan pa, moun nan pa. Oh. Se mwen ki te vin avè l. E pa mwen ki te vin avè l. Oh my God. Sa just moute men se pa li sa. Yo, sa fish. Se pa mwen ki te vin avè l. Se pa mwen. Sa just moute men se sa son chante pou Isaac pa t konnen. Se pa mwen ki te vin avè l. Ok, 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 ou menm, ou menm. Ou menm. Fouti m ta ba w ti bagay fasil. Ban m nan. Ban mwen sa m ta bay madanm mwen non. Ou menm. menm sèl ki pa janm chanje. Ou menm ki toujou delivre. M ap mande w plis papa kenbe m. Plis papa kenbe m. Oh papa kenbe m. Oh papa kenbe m. Ay chante m. Peche m yo anpil devan zye w. Ale non m pa konn rès la. Mwen pa diy pou m ta menm rele w. Oh mwen toujou tante. Men ou toujou prè pou w tande. Tout pechè ki prè pou w lave. Pou chèche. Mizik ka fèt anndan lakay li wi. Chak jou m ap chante yo. Chak jou m ap chante nan tèt la, li pa janm konnen yo. Oh mesye. Oh my. Genlè madanm nan pa sipòte m non mesye. M pa, tankou m konn chante a m konn lè a, mo yo m toujou ap mete mo sa nan lòt. Yeah. Trè bad. Ou trè bad. Ok. M ap mande Senyè a, kot viktwa m ap soti, pou jan m wè Satan move. Montre m chemen pou m pase, wa di m kote pou m ale, ban m mesaj pou m tande. Voye Jezabèl ale. Fòs mwen pa janm ase, ban m sekrè a souple. Pou m kapab triyonfe. Men Jezi k ap pale, li p ap kite m egare, ban m chita pou m tande. Pa janm abandone premye amou w te genyen lè w te fin aksepte. Met yon ti rès sou lanmò, wete tout kò li Satan ki pa sanble ak Jezi. Voye Jezabèl ale. Voye Jezabèl ale, pa janm komèt adiltè, fò w va sanble ak Jezi. M te bliye yo, m te bliye mo yo. Se pou w aprann padone yo mèt foule w anba pye, wa va soti venkè. Wa va soti venkè. Wa va soti venkè. Wa va soti venkè. Wa va soti. Wa va soti venkè. Wa soti venkè. M te konnen m bliye mo yo. Ansyen chante pou mwen. M te konn chante sa lontan. M bliye mo yo. M bon sou ou, m bon sou ou. Ok. Ou gen. Yep. Next. Mwen menm. M fon ti chante. Mwen chante sa byen ankò. Jésus est mon divin berger, réjouis-toi, mon âme. M pa menm fin chante. Ben menm ou pap ka kontinye chante. Of course m ka konnen. Mezi sa w konnen l ou konnen. Enben, ou still pèdi. M konn chante a. Jésus est mon divin berger, réjouis-toi mon âme, c'est lui délivré, tout en moi le réclamer. Ah. M pran manmzèl. Ou pèdi. W ap mèt. Ou pèdi. Oh my God. Ou pèdi. E la konsa vin chante. Oh. Ou pa konnen chante, ou pa ka vin kole. Oh my God. Ina Luchan. Non, chante sa ou pa konnen, ou pa konnen. Ou pa pran sa nan men. Kòman? Si w vle yon lòt. Non, m pa vle lòt. Tu arrives et tu me donnes envie de vivre. Et moi qui hier encore voulais me jeter dans le vide. I don't know this play. Je vais I don't know it. I don't know it. À la douceur d'un autre corps. Et l'amour est un soleil qui brille à nouveau sur mes jours. Ou menm si w konn ti chante sa, fè m konnen anba nan seksyon kòmantè a. M pa konn anyen. Ok, ok. M gen dwa mal chante tou, but m fon patat m kole kanmenm. M pa konn si m di byen, si m pa di byen. Li pa konnen l non, mezanmi. Epi talè te nan kò m di sesi sela. M chante. Ah, ok, kòmanse, w ap pase mawon sou mwen kounya a tou. Men m chante kanmenm. Ok, ok. So, m pral bon sou ou, don't worry. Ok. Billy prouve que tu m'aimes. Que l'on ensemble ou la. Si les jours le magicien revient donc. Kòman di, kòman di, kòman di? Si les gens c'est comme nous nous aimons, le magicien revient donc. Sèl ti mo m pa konnen an. Si les gens m pa t konn kòm nous aimons an, but m di. M pa ba w bonis wi. Wi. Milouri, bèl alit solèy. Bouch ou gou pase on gato myèl. Lè w souri, bwat louvri nan syèl. Milouri, ou se yon mèvèy. Milouri cheri. La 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 le. La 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 le. Le melo, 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 we. Bouch ou gou pase on gato myèl. Lè w souri, pòt louvri nan syèl. Milouri, ou se yon mèvèy. Ok! Alright guys, di m kòman challenge la te rive sou nou. Malgre nou tire anpil tèt. Di m èske nou te renmen, kòmante anba a. Team Zako oubyen Team Fenou. Epi di nou si w te renmen pou nou pote more challenge pou ou, ok? So we are the Z Family. We are out!